Evidaman, pandan n ap pale la, nou wè kesyon e kidnaping ki gen rapò avèk baz 400 Mawozo, medam mesye. Ebyen, madam sa n ap gade la, madam Eliande, manmzèl enplike nan kidnaping, li enplike nan kesyon voye zam finanse e baz 400 Mawozo. Nou te gentan ba w enfo a. Nou te gentan di w ke lapolis FBI nan leta Florid, yo met lapat sou yon gwo towo. Manmzèl se youn nan 3 moun ke FBI arete. Evidaman, depi kèk jou nou wè foto yo potko sòti. Pa bliye taktik FBI avan ke yo lage foto an deyò, ebyen y ap kesyone yo. E souvan, pafwa gen moun ki konn ap di se enjistis, e mwen ban nou garanti, medam mesye, nan ka sa, pa gen enjistis, manmzèl vrèman enplike nan kesyon kidnaping, nan kesyon e ap finanse, nan kesyon baz 400 Mawozo. Nou pral ba w anpil, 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 anpil eksplikasyon sou madam sa. M ap raple w ke pou ou menm ki pa t konnen, manmzèl se yon moun ki marye avèk yon ansyen militè. Donk, nou gen enfo pou nou ba ou. Pi odela de sa, ebyen, nou gen plizyè foto la, plizyè videyo pa rapò a konfli la, konfli sa ki genyen la ant mesye Ti Lapli yo, pi san konte mesye Ti Bwa yo. Nou pral vini avèk enfo sa, pi nou pa menm bezwen pale w konfli ki genyen ant La Repiblik Dominikèn pi Ayiti. Salomon, an nou antre an fòs. Salomon, kòman w ye? Bonjou oditè, oditris, telespektatè, telespektatris chanèl Moun Afè Bon TV, n ap salye entènot yo san oubliye n ap salye dyaspora k ap koute nou atravè mond lan, n ap salye Leonel tou ki nan kizin nan di m. Wi, nou pati Salomon e avèk sitou dosye sa ke tout moun ap pale de li, ebyen nou gen imaj de fason ofisyèl Salomon. Ebyen Jimmy, nou konnen jodi a la pa rapò avèk gwo gè ki eklate anndan Gran Ravin, Ti Bwa, nou kapab di kote nou wè gen anpil kout bal k ap tire, nèg Ti Bwa yo, an palan de Krisla, yo pran anpil teritwa jiskaske gen anpil nèg Gran Ravin ki arive tonbe, kote nèg Gran Ravin sa yo, nèg Izo sa yo, yo abitye kidnape moun, ann di sekestre moun, wè kòman vòlè fè kadejak nan tout lari a, ebyen nou wè baz Krisla, baz Tibwa, yo anvayi ekip Gran Ravin nan, ebyen nou kapab di oditè, oditris chanèl Moun Afè Bon TV, anpil sòlda Ti Lapli ta rive tonbe, anpil sòlda Izo arive tonbe, ebyen nou wè ekip Tibwa kontinye ap pwogrese, nou wè ekip Tibwa yo kontinye ap pwogrese paske selon enfòmasyon ke nou genyen, Krisla di se dènye derespektan pou nèg sa yo fè anndan, ann di Matisan di. Wi, e avan ke nou pran dosye madam sa, medam, mesye, m ap avèti nou. Nou wè nan kesyon baz 400 Mawozo an, tande byen, sou dosye baz 400 Mawozo, gen plizyè fo dyaspora ke yo pral arete la. Gen plizyè fo dyaspora nan eta Florid ki pral anba kòd. Gen plizyè fo dyaspora nan eta Nouyòk ki pral anba kòd. Poukisa? Paske mesye sa yo, yo enplike nan kesyon kidnaping anndan peyi Dayiti, medam, mesye. Moun, anpil ladan yo nou tande k ap fè kanntenè, k ap voye bagay anndan peyi an. Nou wè ke la, prezidan te pran desizyon pou sispann sa. Ebyen, anpil nan moun sa yo gen pou pran kòd e nou konnen ke se pa yon dosye k piti e yo konnen, y ap swiv nou la, yo konnen ke FBI ap rive sou yo. Ann avanse frè m. Ebyen, efektivman vre Jimmy, nou kapab di, ebyen, bagay la konplike la, bagay la melanje la, anpil moun nan dyaspora Jimmy, ke nou pa ta imajine ke ki ta enplike nan kesyon kidnapin, ebyen jodi a nou wè efò anpil dyaspora ap fè anndan peyi a pou wè kòman y ap voye lajan, konstwi lekòl, ebyen jodi a tou Jimmy, nou wè gen anpil fo dyaspora, anpil moun k ap viv aletranje, olye yo batay pou peyi a kapab amelyore, ebyen Jimmy, nou wè y ap voye zam, minisyon, e yo menm ankò, yo menm ap bay kote antèn de seri de moun ki nan dyaspora k ap antre isi, e nou wè dyaspora ankò yo menm k ap bay antèn tou pou voye moun al kidnape moun, selon enfòmasyon ke nou genyen, lè nou pale de dyaspora, nou konnen genyen fo dyaspora, genyen vrè dyaspora, fo dyaspora sa k ap voye zam anndan peyi a, fo dyaspora sa k ap apiye peyi lòk, fo dyaspora se moun k ap apiye André Michel, Nenel Cassy ki nan Ariel Henry, fo dyaspora se ti gwoup moun se chita avè yo lòt bò a pou yo antre nan CEP a, fo dyaspora se moun ki pa renmen Ayiti, enben jodi a Jimmy nou kapab di. E avan nou rive nan enfòmasyon madam sa, enben sa li vin sòti yon wonte pou nou, pou nou wè anpil moun ki nan dyaspora ke yo pa ta imajine Jimmy, enben nou kapab di nan de seri de bagay louch anndan peyi a. Bon, kesyon n ap poze tèt nou, kòman w imajine w on moun w ap viv aletranje, olye pou w ta batay pou ede peyi a avanse, ede konstwi peyi a, kreye lekòl, kreye inivèsite, kreye sant pwofesyonèl, oubyen lajan sa w ap achte zam ak minisyon, sa kapab gen plizyè timoun lekòl, men olye de sa, nou wè kisa moun sa yo fè, yo voye achte zam byen chè, y achte voye minisyon, e an menm tan tou, yo pran plezi yo, malgre yo fin depanse lajan, enben, y ap fè kout fil, yo nan kidnapin anndan peyi a. Men, lè jan de bagay sa yo ap fèt anndan peyi a, mwen menm kesyon m ap poze tèt mwen, moun sa yo k ap viv aletranje, k ap viv nan dyaspora, èske yo pa plis ke mechan ke Izo? Èske yo pa mechan ke Lanmò 100 jou? Paske lè w ap viv nan yon peyi kote ou wè gen eta de dwa, kote moun ap viv, e lè n ap gade dam sa a, Jimmy, dam sa a k ap viv aletranje, e mezanmi, moun k ap viv nan Florid, Miami yo, Tout moun, tout moun nan Florid konnen l. Tout moun nan Florid konn madam sa. Pa gen moun ki pa konnen l, medam, mesye. Se yon dam ki konn ap fè kanntenè. Bagay la l pale, men gen anpil moun ki konnen. E nou pral pi lwen. Non sèlman yo konn madam sa, pa gen yon moun nan Kwadèboukè ki pa konnen l. E n ap di, si gen 100 dyaspora nan zòn Kwadèboukè, 80 pousan nan kidnaping. Si gen 200 Ayisyen ki abite nan zòn Kwadèboukè, yo tout konn dosye madam sa e yo tout konn dosye lanmò 100 jou mesye 400 mawozo yo, yo tout tolere, aksepte kidnaping k ap fèt nan Kwadèboukè, fo dyaspora yo. Yo konnen frè m. N ap pale wi la. Ann ale Salomon. Ebyen, Jimmy, la ankò yn fwa, dam sa, nou konnen ki rele Eliane Tunis sa, jodi a ki pran plezi l antanke moun k ap viv aletranje, ki bay tèt li non dyaspora, ebyen, jodi a, nou kapab konprann, konstate nan ki eta e manzè li ye. Jodi a se yon wonte pou moun sa yo k ap viv nan dyaspora. E se moun sa yo tou, Jimmy, ki te konn anpeche prezidan Jovenel Moïse reyisi, ann di, manda li a. Eliane Tunis se youn nan moun yo jwenn k ap finanse gang 400 Mawozo nan achte zam ak minisyon voye ba yo pou yo kapab fè kidnapin anndan peyi a. Eliane Tunis sa, li vòlè lajan yon ti granmoun e li t ap travay avèk li. Se lajan sa li achte youn nan zam modèl 50 kalib barèt modèl 82 A1 snaypè. Enben, li voye bay gang 400 Mawozo yo. Pwokirè a fè konnen Elion Tini se yon manm gang 400 Mawozo, sa vle di, Jimmy, w ap konprann jodi a, Elion Tini sa, se yon manm gang 400 Mawozo. Sa vle di kisa? 400 Mawozo nou wè jodi a la, e m te toujou ap di sa, kote gang sa yo jwenn lajan? Se vre yo nan kidnapin, men kote yo jwenn zam ak minisyon? Jodi a, anpil, anpil, yo fè konnen gen plizyè moun k ap viv nan dyaspora, yo nan gang 400 Mawozo. Gen plizyè moun k ap viv nan dyaspora, yo nan gang Gran Ravin. Gen plizyè moun k ap viv nan dyaspora, yo nan gang Izo ak Manno. Jodi a, ensekirite sa w gen la, li pa sèlman ensekirite Leta sèlman e mete la ap bagay, men gen anpil moun nan dyaspora tou, Jimmy, ki gen men kache dèyè ensekirite sa, paske ensekirite a bon pou yo. An di enstabilite a bon pou yo. Lè peyi a konsa, yo fè dwòg yo pase. Lè peyi a konsa, kokayin yo pase. Lè peyi a konsa, yo menm yo fonksyone byen, e jodi a n ap konprann, malgre batay, malgre jefò, anpil moun nan dyaspora ap fè pou wè kòman peyi a ta ka gon stabilite ladan, malgre yo wè tout devouman anpil nan moun ki nan viv aletranje yo genyen, e jodi a nou wè yon ti ponyen moun, yon ti gwoup moun, e jodi a ou pa konn sa k nan tèt yo, e jodi a la, yo pran an di Ayiti an otaj. Enben jodi a, Dye mèsi, Madam Eliante Tini, e gen 2 lòt ankò ki ap rechèche pa FBI pou wè kòman yo kapab mete men sou yo antanke moun k ap finanse e gang 400 Mawozo di. Wi, e se si e sèten, si nou fè rechèch, medam, mesye, si n al fè rechèch sou Facebook, nou p ap jwenn li sou Facebook. Nou p ap jwenn li sou Facebook. E nou aprann ke se yon moun ki te gentan efase kont Facebook li, ok. Ou p ap jwenn non sa, non ke ou wè la, ou p ap jwenn li sou Facebook, sa se klè. E sanble-t-il ke manmzèl se yon moun ki marye avèk yon ansyen militè. Men ansyen militè sa, e medam mesye, misye se kankou ou konn tande yon maryonèt. Dam sa n ap gade la, medam mesye, se yon manman baz, se yon aksyonè. Lè yo di w aksyonè an, bon jan aksyonè. E nou aprann ke jan w wè l ye la, manmzèl desann Kwadèboukè. L al kontrekare e Lanmò 100 jou. L al kontrekare Lanmò 100 jou pou l konn kiyès ki Lanmò 100 jou an. Jan w wè l ye la, se yon soumoun li ye. Mesye 400 Mawozo, sanble-t-il, pa t menm konnen l vrèman, se li k al antre sou yo. Se yon moun ki trè debouya, se yon moun sa vle di ke ki konn toujou ap fè, ap voye kanntenè, ap voye bagay ann Ayiti. Donk, li gen apeprè ant 3 a 4 timoun, medam, mesye. Tout moun konnen l. Se sèl moun ki gen dwa antre nan yon bank ann Ayiti la, zam li dèyè do l. Li t ap viv New Jersey, kounye a l deplase l al nan leta Florid. Jodi a la se sou son chòk li ye. Men jan nou di l, lè nou di anpil moun konnen l, evidaman moun ki pou konnen konnen l. Moun serye kankou nou gen dwa pa konnen l, se nòmal. Men, dam sa, jan nou di l la, se yon brasèz ke l ye, e se yon moun ki toujou sou brase. Men, atansyon, jan nou di l, e nan zòn Kwadèboukè, jan bagay yo ye la, medam mesye, se domaj, anpil moun ki abite nan Kwadèboukè, ebyen, yo okouran de tout sa k ap pase avèk baz 400 Mawozo. W ap swiv byen, baz 400 Mawozo pa vrèman frape dyaspora ki nan zòn sa. Poukisa? Paske yo sitire yo, paske yo tolere yo. E se poutèt sa nou toujou ap di l, ou menm ki se yon dyaspora, ou pa ka ap tolere jan de moun sa yo. Men an menm tan, nou kapab konprann yo tou, paske gen seri de moun la aktyèlman ki sipòte baz 400 Mawozo, se pa vle yo vle non, se paske yo pè. Ou t ap swiv jèn gason sa 15 an ki rantre nan bagay sa yo, se pa ta vle l ta vle, se paske mesye sa yo fè yo pè, mesye sa yo ap entimide yo, e se, antouka, se sa l ye, medam, mesye. Antouka, n ap vin avèk dosye sa, e nou gen pou nou ba w plis lòt enfo sou sa, men FBI ap fè travay li, men m ap raple nou, se pa senpleman nan eta Florid. Gen seri de moun la aktyèlman, toutotan gen enstabilite anndan peyi Dayiti, l fè afè yo, l bon pou yo. Enstabilite ki gen la a anndan peyi an la, li tèlman bon pou yo, se enstabilite sa ki peye kay yo, se enstabilite sa ki peye kouran yo, e yo vle l rete konsa menm. Yo ensiste pou l rete konsa menm. Sa vle di lanmò prezidan Jovenel, prezidan, e pa mouri l t ap mouri ankò. Se pa mouri l t ap mouri. Dayè laprèv, nou wè Youri Latortue k ap bat kò l, ki ap mande pou kansele dekrè ke prezidan te pran pa rapò ak moun sa yo ki ap voye zam ann Ayiti an. Nou raple n? Ebyen, se nan sa ke nou ye la, medam, mesye. Jodi a la, lè n ap pale de vrè dyaspora, nou p ap pale de ou, paske ou menm ou renmen peyi w. M ap pale w de sansi sa yo ki pa gen Ayiti sou kè yo vrèman, yo menm se fè lajan sèlman ki enterese yo. Evidaman, e dam sa se yon moun, e manmzèl la, manmzèl gen sitwayènte l. Li p ap fasil konsa pou depòte l, paske mwen gen plizyè moun ki di, a y ap depòte l. E m pa di yo p ap ka depòte l non, men li p ap fasil. Li p ap fasil konsa konsa. Ann avanse. Men, nou kapab wè, depi kèk jou, mesye 400 Mawozo y ap pran kou tout bon, frè m. Y ap pran kou tout bon, tout bon. Wi, Salomon. Ebyen, Jimmy, nou kapab di ekip 400 Mawozo a y ap pran kou e nou wè Lèzetazini ap fè yon jan pou li kapab kontwole depi se moun ki konn ap finanse zam, voye zam ak minisyon bay nèg 400 Mawozo yo, ebyen nou kapab di yo mete avi de rechèch dèyè 3, ebyen yo kenbe youn nan 3 yo anba non de Eliant Tunis, men genyen lòt ki nan lari ankò ki gen avi de rechèch dèyè yo. Nou kapab di sa tou Jimmy. Jodi a la, enben, nou kapab di gang yo, yo ranfòse plis, e jodi a anpil moun ap konprann poukisa gang sa yo, y ap travay, e nou konnen jodi a ki bwa dwat, ki gwo tèt, ki dèyè gang sa yo ki fè jodi a yo pran Ayiti e an otaj Jimmy, e yo fè sa yo vle. Sa yo pi pito andan peyi Dayiti paske yo gen gwo ann di sponsò ki ap vini nan e ann di aletranje a di. Medam, mesye, nivo ensekirite an ki ap moute la, se pa yon jwèt, se pa yon bagay ki piti. E nou souvan di w ke pa rapò a mesye Ti Lapli yo, gen anpil ladan yo k mouri, gen anpil ladan yo ki blese. E na eskize nou, nou gen de foto la, se bagay yo pa piti medam mesye, anpil foto jèn gason sa yo ki mouri, ki blese nan kesyon e konfwontasyon Salomon e mesye Ti Lapli yo pèdi anpil sòlda la frè m. Efektivman vre Jimmy, mesye Ti Lapli yo, yo fè, yo pèdi anpil sòlda nan kad echanj de tir yo genyen avèk mesye Tibwa yo. Krisla ki sèmante bagay sa li pa kapab konviv li ankò pa rapò ann di Izo, Gran Ravin, Ti Lapli yo pran plezi yo kidnape moun etansèlman tou vyole fanm k ap pase e nou wè jodi a la enben nèg Krisla Gran Ravin yo nèg Krisla yo wè kòman yo debake la tou pre Gran Ravin nan Jimmy anpil jèn gason nan Gran Ravin ta rive tonbe. E nan baz Izo ankò Jimmy, genyen anpil pèt, anpil blese. Nou wè jodi a la, baz Krisla, baz e Krisla ki nan Jenèf, yo, yo menm y ap fon jan pou yo rekipere teritwa nèg Gran Ravin, teritwa, an palan de Izo, teritwa nèg Manno te pran pou yo. E tansèlman tou y ap pwogrese pou wè kòman yo kapab mete nèg sa yo deyò, swa nan Vilaj de Dye, swa nan Gran Ravin, men ki pap fasil, men nou konnen yon konba ret yon konba, nou pa konnen sa k pral pase Jimmy, men sèlman yo anonse nou anpil jèn gason ki ta nan baz Andy Ti Lapli arive bwè dlo bouch yo, e nou wè Izo li menm jodi a la pandan kèk jou li pa gen tan pou l ap poste videyo sou Andy TikTok paske bagay la konplike, bagay la melanje nan men l, enben anpil moun kapab di èske Izo ap jwenn bouchon li, nou pa konnen Jimmy, nou konnen gen anpil polisye ki viktim anba men Izo ki nan Vilaj de Dye, oditè, oditris chanèl Moun Afè Bon TV. Wi, nou gen foto yo la, e Salomon, e se kanmenm regretab medam mesye, nou pap kapab moutre foto sa yo, paske ou konnen YouTube pa pèmèt pou moun ap moutre moun mouri konsa, men ou tap wè sa, sa atriste nou. E Salomon, nou dwe pran dosye Claude Joseph la medam mesye, Claude Joseph frape fò wi la ankò frèm. E, Jimmy, avan nou antre nan kesyon Claude Joseph la, e jan nou wè ameriken FBI e rapid, rapid yo arete dam sa, mete avi de rechèch epi yo arete dam sa, nou ap mande avèk FBI, tanpri souple, gen yon ekip bann nèg tankou Samy Handal, gen yon ekip bann nèg ki lakay ou k al kache, menm jan w pran dam sa, rann nou yon sèvis, nou konnen lajistis, lapolis lakay nou, li vrèman fèb, tanpri, ou te kòmanse ba nou kout men an byen, ou vin mennen ankèt, enben, nou ta renmen konn sa ankèt ou a di, enben, tankou gon ekip bann nèg, tankou John Joel Joseph, Badio Felix, oubyen lòt nèg k al kache lakay ou, Covington, gade pou wè kòman ou te kapab rann pèp ayisyen yon gwo sèvis, pran yo mennen yo bay pèp ayisyen, oubyen mennen bay lajistis ayisyèn, pou wè kòman yo kapab jije, an di moun sa yo ki te enplike nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, enben anpil moun ap tann kilè Lèzetazini tout bon vre y ap kapab arete oubyen mete anba kòd moun ki ta enplike nan lanmò asasina prezidan Jovenel Moïse la. Wi, sa, yo pa, yo pa gen enterè yo la, ou konprann? Paske sensèman, si yo te gen enterè yo, nou konnen yo t ap gentan fè l deja, sa se klè. Sa se klè. Wi, an nou avanse frè m. Ebyen, Jimmy, n ap avanse avèk enfòmasyon, n ap antre nan kesyon bwa de fer nou konnen depi kèk jou la ki genyen ant Claude Joseph, minis afè etranjè ann Ayiti e prezidan Luis Abinader ki gen yon, tankou anpil moun ta di, an bon kreyòl, ki gen yon sans soumoun sou li, ki pou li menm ki pran pòz l ap defann Ayiti, Ayiti gen yon kriz la, poutèt sa li ranvwaye plizyè rankont ke l te genyen, li te pral fè nan Wayòm Ini, enben nou kapab di jodi a la Claude Joseph li montre ke li se yon vrè minis, enben li fè yon jan pou l di Luis Abinader, enben avèk desizyon ke w vle pran yo, fò ti jan kanpe lwen avèk yo paske Ayiti granmoun tèt pa l. Enben Claude Joseph kisa Claude Joseph deklare? Li di nou pa ka leve yon bon maten Lil Dayiti avèk Sendomeng nan, Lil Dayiti pa ka leve yon bon maten avèk yon pòt pawòl, yon prezidan san manda ayisyen yo. An palan de Luis Abinader, nou pa ka dòmi epi nou leve nou tande se Luis Abinader ki pòt pawòl Ayiti oubyen oubyen yon prezidan ki pa gen manda pèp ayisyen an. Wi m dakò avèk Claude Joseph. Claude Joseph frape fò li menm pa bò kote pa l. Se te pou w kapab konprann pou Sendomeng, ann di, vle kreye enjerans lakay li, enben Claude Joseph li menm li sèmante 767 fwa, bagay sa p ap repete bò kote pa nou, menm ann Ayiti, paske nou wè Claude Joseph gen yon gwo batay ke l ap mennen. Pandan Claude Joseph ap mennen batay sa, Jimmy, nou pral wè, an palan de Premye Minis Ariel Henry ki pral desi pèp ayisyen an ankò yon fwa. Enben Premye Minis Ariel Henry e prezidan dominiken an, yo te pale nan telefòn e mèkredi ki te 3 novanm nan. Enben nou wè Premye Minis Ariel Henry te prèske met ajenou pou l ap mande padon. Tankou li di, ensidan diplomatik la li klo. Yo voye pral voye yon espesyal. Yo pral voye yon espesyal ki pwale pwochènman an Repiblik Dominikèn, deklare Premye Minis Ariel Henry. Yo pral voye youn nan delegasyon nan manm yo pou wè kòman yo kapab ale Repiblik Dominikèn pou rezoud konfli sa, gè sa ki genyen ant Ayiti e Sendomeng, Jimmy. Wi, pandan n ap pale la, medam, mesye, nou aprann ke gen moun k ap mande m foto yo. Non, nou p ap voye foto moun ki mouri, nou pa menm bezwen mande m yo, m p ap voye l, m p ap ban nou l. Pou ki rezon? Souvan, lè yo ban nou foto konsa, nou pran yo, n ap pibliye yo sou Facebook, e m pa wè poukisa. Yon ekip ayisyen ki mouri, n ap pran yo, lage yo sou Facebook, lage yo tout kote. Poukisa nou pa konprann? Evidaman, jan de foto sa yo, m p ap pataje yo. Se enpòtan, men e sa ke nou aprann de plis, Salomon, gen apeprè plis, gen plis pase 10 sòlda e Ti Lapli ki tonbe, frè m. E yo di plis ke 10 an montan la. Sa vle di ke se ekip jèn gason ki ap mouri la. E nou t ap tande bri bal yo, se pa bagay ki piti, e medam, mesye. Wi, se sa, egzakteman. Ann avanse. Enben, Jimmy n ap avanse avèk enfòmasyon yo, enben nou konnen ekip sa, anpil moun di ekip sa bay twòp pwoblèm, enben jodi a la, enben anpil moun t ap priye Bondye wè kòman yo te kapab mete fen avèk ekip Ti Lapli a, ekip Izo a ki kontinye ap kreye bòz anndan peyi a, enben anpil moun kontinye ap bat bwavo avèk Claude Joseph ki fè yon gwo sòti la parapò avèk pwoblèm nou konnen ki genyen ant Ayiti e Sendomeng, Jimmy. Enben, n ap antre rapid nan enfòmasyon, n ap antre nan kesyon BID ki se Bank Entènasyonal Devlopman, Jimmy, nou wè ki prepare la yon sòm kòb pou wè kòman yo kapab ede Ayiti. Men anpil ap poze kesyon, èske moun sa yo, yo ede Ayiti vre? BID ki vle dekese anviwon 65 milyon dola pou agrandi pak Karasòl la. Enben nou wè BID ki vle envesti nan kesyon pak Karasòl la, nan kesyon agrikilti a, li menm, men fòk Leta ayisyen, fòk dè jan yo te kapab yo menm yo kanpe pou yo wè kote enterè pa yo ye, enterè Ayiti a. Sa vle di, Jimmy, nou wè BID pa bò kote pa yo, yo ap mete yon sòm kòb, 65 milyon dola la, pou wè kòman yo kapab ede kesyon Ayiti a, Jimmy, nou wè, e kòb ap antre tribò pa bò, men lè w ap pale de agrikilti, jodi a la, èske se pa kòb nèg yo bezwen fè, yo pran pretèks yo pral envesti la nan agrikilti, e Jimmy nou konnen peyi a tèlman gen pwoblèm, peyi a tèlman gen bagay pou yo fè, poukisa lè prezidan Jovenel Moïse te la, yo menm yo pat bay kòb sa pou Jovenel te kapab fè kontinite a, nou pa konnen Jimmy. Nou wè lapolis bò kote pa yo enfòme yo entèdi kesyon polisye pral kanpe nan liy avèk inifòm sou yo pral dèyè gaz. Bagay sa li vrèman repwochab tankou palan de pre direktè lapolis la ki enfòme avèk tout moun parapò li vrèman entèdi avèk polisye an inifòm pou yo menm al kanpe nan liy stasyon gaz avèk inifòm nan sou yo. Enben, yo menm yo di desizyon sa, li pati de yon sanksyon disiplinè nan dènye rigè a avèti IG PNH la an palan de enspeksyon jeneral. Afè nou wè lapolis kanpe nan liy avèk inifòm sou yo, enben, enspeksyon jeneral yo menm yo di yo pa dakò jan de bagay sa paske li pa fè yo byen, Jimmy. Nou wè pa bò kote pa yo, gouvènman dominiken an anonse jodi a ke yo menm y ap limite aksè nan lopital politik yo anndan peyi a pou imigran ilegal yo, sèlman nan ka ijans w ap gen aksè. Nou wè Sendomeng ki vle frape Ayiti tout bon vre, enben yo pale kounye a nan kesyon e lesante, y ap limite aksè avèk an di imigran ilegal yo, sa vle di nou wè kesyon Sendomeng nan li kontinye ap kreye bòz, ap bay pwoblèm anndan peyi a.